Tèlman gen moun ki boule nan zòn sa. Ann fon ti gade trilè a e aprè n ap gon ide de moun ki atè a. Se grav. Se grav, se trè trè grav. Jan n ap wè l la la a. Men trilè a. Daprè sa yo rapòte n se vè 1 è di maten. Vè 1 è di maten, enben li pran dife, tout kay sa yo boule, tout kay sa n ap gade la nèt boule, avèk tout moun anndan yo. Elijèn, m pa genyen efektif la, brother. M pa pral enpwovize paske sa apèn mwen parèt, men anpil, anpil moun atè a. Anpil, anpil moun atè a, brother. Sa se moun k ap gade. E moun ki kapab gade. Tout kay sa yo boule nèt. Tout kay sa yo n ap gade la boule nèt. A tout moun anndan yo. Brother. Nou pral antre anndan talè ansanm avèk mesye sa yo, men an atandan n fè w viv kòman sa ye. Madius, Cap Haïtien, brother. Fon gran bwa e Samari e nan zòn sa n ye la. Sa se moun k ap gade anlè. Brother, ann fè sa. A se trilè a men ni. Joseph, antouka, se di men. Nou wè yo paske li pa lojik m ap vann sa a men. Jan m di n nan, depi moun nan pa kouvri m pap ka mete l anba live mwen papa. Mwen oblije pa ka montre nou moun yo ki atè a, paske depi yo pa kouvri, m pa ka montre nou yo paske li pa rekòmande men. Sa se moun k ap gade, yani. Sa e moun ki kapab gade. Wi, mwen pa pale w de nonb, mwen pale w de motosiklèt mwen wè ki brile. Ok, antouka, mèsi. Ou al pran lakay la, bon m te gentan di pou ou li ye monchè. Ann gade, ann gade avè mwen. Ok, kounye a yo kouvri, bon m eseye montre nou. Paske depi yo pa kouvri m pa t ap montre nou. Ki tonbe, trelè gaz, ebyen l tou pran dife. Epi menm kote a, tout kay nan zòn nan kangannen ak dife. So nou pral antre anndan talè. N ap tann, n ap tann mesye ponpye yo. Paske nou pa ka pete kou al antre anndan konsa a. Se grav. Tout kay sa yo boule. kay sa yo nèt boule, jan n ap gade l la. Fon ti mache avè m pi wo. Tout kòmanse wi. Ki kote? Sa se yo di m la? Non, nou pa ka ale pou kò nou men. Bon, gen polisye avè nou apa. E se pa sèl la non, daprè sa m aprann mwen ki boule. Tout bò Lafòsèt nan zòn lanmè a, tout la boule. Sa se youn nan zòn yo toujou. Men nou prale talè paske nou pa ka ale pou kò n. Fò n gen lapolis avè nou. Ok, nou pa pral pran chans ale pou kò nou. Fòk mwen akoz bagay se pran m fatige anpil. Nou prale talè, nou pral deplase pou n ale nan lòt zòn nan talè. Men an atandan nou oblije fon ti kanpe la, e la k gen lapolis. Se la k gen lapolis, nou pa ka deplase soti kote k gen polisye yo men. Egzat, gon konfrè ki di ke nou pa ka ale san lapolis paske lè yo t ap rele anmwe bò inè pa t gen medya ki te prezan. Donk gen de risk m pa pral pran. M gen majistra avè m la, m al fon ti pale a majistra. Byen, majistra bonjou. E jodi a la, vè inè di maten yo di n ke yo aprann nou se nan lè sa trelè a tonbe epi zòn sa pran dife. Sa k pase la, ou menm kòman w konsevwa li? Se yon ensidan ki kreye a minwi 20, lè sa a gen moun ki sou plas ki rakonte ke trelè a tonbe la. Mentnan, pandan trelè a tonbe pa t gen anyen. Se sa vle di nou pa la, nou pa konn. Men nou vini kòm se gaz, nou vini avèk kouvè, nou vini avèk esyo, nou vini avèk gaz. Ok. Men moun ki gen sou pran gaz, motosiklèt la vini pran gaz tou. Sa pou kreye yon montée descente. Yon montée descente, ok. Entèval e moto sa yo epi kamyon eksploze. Ok. Kamyon eksploze, tout moun kouri nan imedya. Sa yo e Presizyon sa enpòtan majistra. Sa vle di lè trelè a tonbe a li pat pran dife. Se pandan moun ap fè twòp va e vyen epi. Va e vyen, aprè se gen moun ki va frape pou pran gaz. Ok. Se a la swit ke yo eklate. Donk se yon tantativ de piyaj ki kreye yon dram. Wi, ki pa dram nan. Sètadi ke se nou la, nou se kontèn. Se yo la, men kòm nou se sapè-ponpye, aprè nan ka fè dlo a pou sa pase, se pa gen èske nou men nan imedya, e sapè-ponpye, Anviwon 100 moun nou gentan. Senkantèn? Ok. Men ou menm kòm responsab vil la, ki mesaj ou genyen pou popilasyon ki frape pa dram sa a? Tristès, pou mande yo kouraj, se senpati nou ka voye a, malerezman nou poko ka wè fanmi, nou poko ka idantifye fanmi yo, paske lè w wè lè w pa wè tèt ou, ou pa wè kò ou, men kò ou wè. Se sèl tèt la ou ka wè, kò a boule, donk senpati, ou konprann? Fon ti pale pi fò majistra. Se vrèman tris ke nou pa ka nan sitiyasyon nou ye la, se kouraj, se senpati ke nou menm nou ka voye. An atandan ke n ap fè travay ke nou dwe fè a pou idantifye moun yo, pou yo sa ki dezimay avèk yo, pou sa fèt nan mannyè nan entimite, pou moun nan pou respekte, menm lè moun nan mouri, toujou pou rete, nou menm n ap fè efò pou respekte sa, e se sa. Men ok, ok, Ki desizyon lameri a pran pa rapò a sa, paske nou soti nan yon ponp gazolin ki boule, jodi a se yon trelè, gen plis ke 60 moun ki mouri. Desizyon yo nou fè tout sa, se la nou nan moman ke nou bezwen yon kanpay dedikasyon. Paske sa k rive a, si nou te edike, nou pa t ap rive. Paske nou ta konnen ke si tankè a tonbe, nou konnen ke nòmalman 15 minit aprè, l ap eksploze. Gen chans pou l eksploze. Sètadi ke moun yo pa t ap pran chans sa. Èske nou konprann? Paske si nou te rele lapolis, yo te rele ponpye nan imedya, yo te rele yon fòs pou yo te konnen sa, fòs de lòd pou te pote sekou, sa t ap rive. Olye ke yo te kouri e dechouke tankè a, sa pa t ap rive. Ok. Gen chans sa te ka rive, men ka gen mwens dega ki fèt. Mèsi majistra. E pou moun k ap mande mikwo yo, jan m di n nan, bon, akoz de fatig, se nan dòmi mwen leve, m sèlman pran trepye a, mwen pran e kamera la, mwen pran wifi a, epi m desann. So, le, sa vle di, ide pou pran mikwo, eksetera, sa pa t vini nan ide nou. Ok, nou gen mikwo, gras Bondye. Ok, gras Bondye nou gen mikwo. Men sa ki pi enpòtan, se pote imaj la bay nou lakay nou. Ok, pa kite n sou dout pou sa k ap pase la. Nou pral antre anndan, men selon sa majistra fè n konnen, lè gaz la tonbe a, lè trelè a tonbe a, li pa t pran dife. Lè trelè a tonbe a, li pa t pran dife, se pandan moun ap vin eseye piye, a di pran gaz nan trelè a, konnen gazolin, moto ap antre, moun ap vin avèk kin, avèk galon pou pran gaz, enben se la a, se lè sa a, trelè a pran dife, enben moun boule atè a. Men se trist, se dwòl, an 2021 pou moun wè yon trelè gazolin tonbe, w al eseye pou pran gaz, jis w ave pèdi lavi w. Men brèf, pou moun mikwo yo, m di n sa deja wi, nou genyen, erezman, nou gen mikwo erezman. Men malerezman, nou pa t gen tan pou n te fè sa, nou pa t gen tan pou n te fè sa. Ok, m vle n konprann sa. Nou pral antre anndan an talè, nou pral antre anndan an talè. N ap fè sa talè. Wi, n ap kontinye nou frè m. Wi, kòm medya, m pa kwè medya se yon enstitisyon prive, pa vre? Medya fèt pou tout moun, tout moun pou yo degaje, pou yo degaje, epi pou moun tande. Monchè, m ta renmen fè yon ti pase pou yon bagay sa yo, sa paske m ta renmen fè yon Mikwo a pou li, brother. Bon, brother, bonswa, ou anfòm? Wi, nou anfòm. Ok, non w se? Non pa m se Tranquille Benoni. Ou se moun zòn nan? Non, mwen pa moun zòn nan, se pa menm jan m te moun zòn nan paske m se yon Ayisyen e m viv nan lokalite a deja. Ok. Men, se yon sèl bagay ke m ta chwazi mwen menm kòm yon sitwayen ayisyen e kòm yon lidè, yon jèn k ap viv. M ap mande Leta ayisyen an yon chans. Pa egzanp, lè yon katastwòf sinatirèl konsa pase nan yon lye, ki angajman Leta li menm li chwazi pran avèk fanmi moun sa yo? Pa egzanp, nou pa di an ka de domajman, men an ka de swen, jiskaske pou moun sa yo rekipere tèt yo, men ki kòman moun sa yo menm, ki kòman yo pral rekipere tèt yo, e ki moun k ap vin reponn yo nan kèlke bezwen a tout sa yo pèdi, avèk pitit yo, fanmi yo ki nan soufrans, men ki moun k ap vini, k ap vin ba yo men, e ki moun. Kòm yon moun e kòm yon sitwayen k ap viv nan yon peyi, si leta peyi a se yon sitwayen onèt e l konprann sa k ap fèt yo, men li menm fòk li mete an aksyon pou yon seri de yon katastwòf sinatirèl konsa k pase, men fò nou fè moun yo jwenn yon men k vin pote yo sekou. Se sa mwen menm mwen di, mwen pa moun zòn nan, men mwen menm se menm jan m te moun zòn nan paske fanmi m se moun Otrou e m fè 6 an ap viv nan zòn nan e m se yon sitwayen ayisyen e m ta renmen chak grenn ayisyen k ap soufri, li fè tout ayisyen nèt ap soufri, ap kontinye, paske pa gen youn ki ka byen, paske toutotan Ayiti ap soufri, tout Ayisyen ap soufri nèt. Men m ta mande Leta ayisyen an, tanpri, tanpri, pran sa an chaj, paske pèp la pa ka viv pou yo pa chye nan lari. Fò yo jwenn moun ki vin reponn yo a bezwen yo lè yo bezwen. Paske mwen menm, si m te ka nan plas yo a, e pa di m t ap fè. Men mwen menm, kè m sèlman konn sa m ta ka fè. Mwen non pa m se te Trankil Belony, ok? Ok, Trankil Belony, pa gen danje. Nou pral antre anndan an talè. Men èske m ka gentan al tcheke mikwo m yo la? Paske anpil moun ap mande pou mikwo, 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 mikwo. Anpil moun ap mande mikwo la. Avan n antre anndan m al tcheke sa. E Kenito, e Kenito anfòm brother, respè man. Respè se yonn nan konfrè ki te rele n maten an. Se konfrè ki te rele n maten an la, e Kenito. Anpil lanmou, anpil respè brother. Se gras a ou menm ki fè moun yo ap swiv live la jodi a la. Se vre nou nan tristès, se vre nou nan difikilte, se vre nou gen dlo nan je, men m pap sispann di mèsi tou a tout moun ki toujou kolabore avè nou, sponsò nou yo, Yon moun tankou Olivier Pierre, nèg kredi a, Olivier Pierre nèg kredi a, m pap pa di w mèsi brother, paske ou se youn nan sponsor k toujou kanpe avè nou. Olivier Pierre, nèg kredi a, nenpòt kote ou ye nan mond lan ou ka kontakte Olivier Pierre pou kapab jere kredi w alèz avèk Olivier Pierre. Nou pral fon ti rantre anndan talè, nou pral fon ti rantre anndan talè, men an atandan, ann kontinye viv kòman sa ye deyò a la. Yeah, Develma, Demelma, Demelva, disons mieux. Nou pral lopital la, brother. Nou pral lopital la. Wi, se sa se dyezèl la, se sèl ki se dyezèl. Men gaz la. M ap deplase mesye. Ocho, n ap ale? Ok, n ap fè yon ti rantre nan koulwa la rapid vit. Bak. E, fanmi ki pran moun li.